Bonswa tout moun, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl Guy Avèn Sam nan. Jodi a mwen pote yon bèl ti videyo pou nou. Avan m kòmanse videyo a, mwen ap remèsye tout moun ki abòne yo. Mwen ap mande nou please, abòne sou chanèl la si nou poko fè sa, like videyo, kòmante, pataje pou nou ka di m sa nou panse de videyo a. Ok guys, videyo m pote pou nou jodi a, se yon reyaksyon sou yon videyo ke yon YouTuber te fè. So, m te renmen prank lan. M te renmen prank lan. So, mwen di konsa, ban m fè reyaksyon m sou li. Ok. Ki YouTuber ke l ye? Se yon koup ke m konn gade anpil, ke m renmen anpil tou. Chanèl yo a rele Fine Family Squad. Ok. Se yon chanèl koup yo ke l ye. Yo gen yon ti pitit fi ki apèn sot gen 3 zan la. Ok guys. Prank. Kisa ki yon prank? Yon prank se lè kòmsi ou fè yon bagay ki pa reyèl, ou fè yon bagay ki pa verite, jis pou kapab wè reyaksyon moun nan. Se menm jan mwen sonje gen 2 prank sou chanèl mwen an, ki se premyèman lè ke mwen te di sa m lakay lan te pran dife pou m te ka wè reyaksyon l, e dezyèmman lè m te di l ke mwen kite ansanm avè l pou m te ka wè reyaksyon l, donk ki se pa t vre. Sètadi se kòmsi ou prezante moun nan yon bagay ki pa verite jis pou kapab wè reyaksyon l. Donk se sa ki yon prank. Ok. Prank lan kisa l te ye? Se ke Ayen ki se mesye a, li te gen pou l fè yon challenge ansanm avèk madanm ni ki se Fayen. So nan li menm, li fè madanm nan kwè ke se yon challenge ke yo pral fè, men nan tèt pa l li konnen se yon prank l ap fè. Gen de prank yon moun fè, li kache kamera pou l ap fè prank sou li an pa wè kamera, men gen de prank moun nan fè li kite kamera a anfas moun nan. Sètadi moun nan gen dwa pa menm panse si se yon prank ke w ap fè sou li. Ok. Li te fè Fayen kwè ke yo pral fè yon challenge. Fayen prepare l, yo chita, fikse kamera, fikse limyè, epi tou pou y al fè challenge. Epi li kòmanse manyen kò l, manyen kò l, jiskaske li kòmanse prank lan. Jiskaske Fayen dekouraje, Fayen dekouraje, li fache. Kisa prank sa te ye? Nan prank sa, nou menm medam yo, yo souvan jwenn sa lakay nou. Nou menm medam yo, nou pa renmen lè yon moun di nou, nou vin piti, nou mèg. Ya. Pa egzanp, mwen menm la, ki gen sa yo k parèt la. Kòm malgre m gwo, m pa gen, gen moun ki gen kou ki plen vyann, ki plen twons, mwen m pa konsa. Menm ke m gwo, yo toujou yon ti jan parèt. Donk, ya. M pa ka chanje anyen. Wi. Fi pa renmen lè w di l piti. Ya! Si w vle yon fi mouri sou kont ou, si w vle yon fi santi l mal, si w vle fè yon fi santi l vrèman mal, se di l vin piti. Ya! Se di l vin piti. Ok? Fi pa renmen sa. Fi pa renmen sa an jeneral. Kontrèman, si ke ou di l li gwosi, ou di l li pran pwa, ya, l ap santi l kontan. Men lè l vin mèg lan, lè l vin piti an, pa di l sa. Sitou la femme noire. Ok? Sitou la femme noire. So ya, n ap gen pou nou swiv ti prank lan ansanm avè m. Ok? N ap tou enjoy li tou. Ya. Li kòmanse, Ayen kòmanse mare kò l, mare kò l, jiskaske pou l pa fè challenge la. Jiskaske l fache. Bon, pati m te pi renmen, se lè l retire perik la. Li retire perik la nan tèt li. Tankou gen de moun nan, gen de moun ki pa renmen lè w ba l verite. Sitou si verite sa ap blese l. Ok? Sitou si verite ap blese l. Gen moun nan, menm ke verite a la, men pa ba li l. Li konn verite a wi, men pa ba li l. W ap blese l anpil. Ya. W ap blese l anpil, so. Ya. Fayen te tèlman fache, li fè kòlè, li retire. Li retire perik li nan tèt li. Ya, n ap gen pou nou swiv prank lan ansanm avè m. Ok? M ap tounen pou m ka klotire videyo a. Ban m met chèn an ale. Tout sa w parèt. Stop it! Tout kado w parèt, w di stop it. Ou mèt kite l, kite l. Ann ale, ann fè challenge an menm. M ale m kòmanse challenge an. Ou fè m pa ta pou bay pou nou pa nan videyo konsa m just di w. Sa m gen m konn abitye fè videyo sa. Sa pa bezwen bouche w. Sa w konn la. Si w pap fè challenge, di m w pap fè challenge epi fini. Ou jiska la fin. M di w challenge an fini men. M jis vle di w, ou pa ka pa. W ap desann vibe mwen, m pa renmen sa. Babe, egzanp, Paske w ap m pa monte sou ou, mezanmi, m pa nòmal. E m pou sa, mwen menm, m te sipoze met menm w ap vin m pa fache, kounye a w ap pote ton chèn, m pa renmen ton chèn, m pa renmen. M pa di w m pa met chèn, ok, ok, sa fè bagay. M ap fè videyo ankò, paske mwen m pa vibe mwen desann. Ok. Alò, mezanmi. Alright, ann focus sou fè videyo an. Yo l ap rekòde m granmesi, m pral koupe l, koupe l, kanpe l. M kanpe l la. M pa menm vle moun yo wè kote m ye. M pa met pantalon. Yo, m do di w bagay ret sere. Ou desann vibe mwen, m pa renmen sa, ou desann vibe mwen. Ou ta konsa m pran fè videyo, sa m Yo ret se bagay. M pa ka fè yon videyo pou nou an eta sa non menn. M pa ka fè. Gate sa la, kiyès ki gate sa la? E ou gate sa la? Wi, wi. A kisa m gate? Gade, m ap rele w baby, m ap rele w tout bagay. A ou menm, e ou k ap moute. Kòman yon chen, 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 chen. Babe, m jis di w te moute, moute bagay sa a. Ok, zo eskalye tou parèt. A kòman zo eskalye m parèt la? Jiskaske bagay sa a, e menm si zo eskalye m parèt, so what the matter, e konsa kò m ye? Zo la pa bezwen parèt. What you mean? E konsa kò m ye? Sa w ap vin di m la? Zo la pa bezwen parèt chè, just bagay. Ann focus pou n fè videyo. M pa lè fò konn ap fè videyo la, m konn ap di w ranje vant ou, m pa t gen pwoblèm avè l, poukisa w oblije di m sa menm? A vle di la, w vle di m pa la tou. Vant mwen what? M konnen vant mwen gwo. Ebyen men m konnen, m konnen m gen ti salyè sa yo, so what good point pou ap di m sa? Chè yo sou deja, it's ok. M pa vle fè diskisyon. M p ap fè challenge ankò, it's ok. N ap jis poste, n ap jis poste yon bagay m di m p ap poste li. Toujou ap gade. M p ap fè. E pa sa m di w, m jis di w, m jis di w bagay, m jis di w like, zo pa ka kite zo, zo. E menm si zo m te parèt, sa m gen. Tankou moun, non, m pa vle pou moun panse like ou manke manje and stuff, ou konprann? E menm si m te manke manje nan dèyè. Ou te jan parèt piti vre wi. Nan dèyè. M pa t janm wè m te piti. Ou pa t konsa. Epi? Ou vin pi piti. Epi? Alright, it's ok. Ou pa fè travay ou san m vin pi piti. Mwen m pa fè travay mwen. Pa gen manje nan kay la. Oubyen ou refize manje. Hein? Ou refize manje. Lè w prè di m m al kòmanse la. M p ap fè videyo ankò. Ok, ok, gade, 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 gade kouman w frape. Fòte kounya m wè l konsa. E kounya m wè l konsa. Ou pa ka di m wè zo pa t parèt konsa, ou vin pi piti vre. Ou konprann? M pa ka di w, lè w vin gwo, m di w gwo, ou pa ka. Ou vin pi piti paske w pa fè travay ou, osi fè. M pa fè travay mwen. Se kòm bonjou. M pa fè travay mwen. Ann ale, vini, nou ap forget about it. Si nou vle fè videyo, ann fè l. M p ap fè videyo. Kè m pa kontan m p ap fè videyo. Pa sou sa, men ok, bye bye. N ap fè, n ap fè, n ap fè. Bagay nan ou menm m pa fin bagay, m di w li, dayè nou potko menm kòmanse, nou potko kòmanse, nou potko kòmanse rekòde, nou potko kòmanse rekòde, nou potko kòmanse rekòde, nou potko kòmanse rekòde, e pa nan kamera m di w sa, m jis, ah bebe please, ok. Ou pou mwen w t ap ka sande m pa di w sa. Bebe, bebe. Depi w pran pwa, m pa konn si w pran pwa, m tankou m wè w pran ti pwa m wè w nòmal m di w. Bebe w sexy wi. What, si zo sale w pa m pa ka di sa tou? Kouman fè e sèl e sèl konpli. E sèl lè w bon pou m di w bon mwen e pa mennaj e pa madanm ou. Ou gen pwoblèm a zo sale a, tout sa k pa bon pou ou li bon pou mwen. Pa mwen. Pa fa, ou gen dwa fache w fè bagay maledve la, poukisa la? Epi lè w maledve konsa. Bon bon bagay m wè nan lestomak ou. Bon m montre w sa fè m te di w sa. Pa manje m. Gade, gade. Ou vin piti vre. Ou pa vle manje genlè. Ou sa vin chita devan mwen la? Fè maledve. Yo wè w vin piti pa. Je suis mort. Je suis en terrain. Oh oh. Ou pa Why are you running? Why are you running? Epa w retire, epa w retire bagay sou ou. W ap fè, poutèt yon ti bagay m di w wi. Ou gate, ou gate yon challenge poutèt yon senp ti bagay. Men, vini non. Ou gen pwoblèm a zo sa li ye, m al chèche yon fanm ki pa gen zo sa li ye. Al chèche yon fanm ki pa gen zo sa li ye. M t ap rekòde depi tan m t ap rekòde. Men ou t ap di, ou t ap bat ti kò w. Ou t ap bat ti kò w nan toujou menm avèk Lens. Menm pou pretèks se prank. M gen zo sa li ye vre. Sa m pa, I don't know about that. M pa konn. M espere nou te enjoy ti prank lan. M espere nou te byen enjoy ti prank lan ansanm avè m. Si nou ta bezwen enjoy li pi byen, nou gen dwa pase sou chanèl yo a ki se Fine Family Squad pou n kapab enjoy li pi byen. Epi gen lòt prank ki pi enteresan toujou. Ok guys, abòne avèk chanèl mwen an, ede chanèl lan grandi pou nou kapab rive pi lwen, epi n ap pot plezi pou ou. Ok guys, donk pa bliye abòne, like, kòmante, pataje pou ka di m sa w panse. Ok, donk n ap wè nan yon pwochen videyo..